Bondye beni nou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou genyen sè Linda ki genyen kèk mo de remèsiman li vle pataje avèk nou. Donk, nou remèt sè Linda, se li menm ki sè Linda li ye. Apre sa, li va pase yon tan ap di Bondye mèsi. An nou tande sè Linda. Sè Linda, Bondye beni w. Linda, Bondye beni w. Bondye beni w tou, pas. Mèsi. Gras Bondye avèk nou. M kapab di mèsi a Pastè Amos, mèsi a nou tout ki pran ti tan pou nou kapab tande, espesyalman premyèman a moun m dwe di mèsi, se a Bondye ki ban m lavi, ki fè m la. Non pa mwen se Sè Linda Dalistin, mwen se pitit Sè Arilis Simon. Alò, pafwa menm lè nou pa wè m, nou ka pa tande m sou gwoup la, m konn la, men konnen pafwa m konn m pa ka pale le pli souvan, sa fè nou pa ka tande m. Jodi a, se yon gran jou pou mwen, pou mwen menm, pou m kapab di, me kisa Bondye fè pou mwen. M santi m kontan, e m, like, m yon ti jan emotional. But, yeah. M ba Bondye glwa, onè e louwanj. E dabò, fin di, pandan m ap, aprè m di Bondye mèsi, m kapab di mèsi a Pastè Amos, ke Bondye te mete sou wout mwen pandan m te nan yon pakèt pwoblèm, epi Pastè Amos te toujou la pou mwen. M di Bondye mèsi pou sa tou. E m vle di mèsi a manman m e ki te toujou la pou mwen. Mèsi a mari m, mèsi a tout fanmi m ki pa te janm lage m, e m te gen anpil lòt moun ankò. Moun ki sou gwoup la, anpil nan nou te konn ap ede m priye, men pandansetan, gen anpil nan nou ki pa t menm konn tande vwa a. M vle di mèsi a nou tout ki te konn ap ede m priye, ke priyè nou yo pa t janm an ven, ke Bondye li menm, li fè tout sa l ta dwe fè, epi pandan nou menm nou t ap priye la, e li te reponn priyè nou yo. M di Bondye mèsi pou tout sa. Jodi a m vle pale pou m di, m sonje, m te gen pwoblèm, ki pwoblèm m te genyen? M sonje m te gen, e mari m rantre isi, avan mari m rantre isi, sa m fè, m ale avan mari m rantre isi, m ale lopital, m al fè check-up, epi pou m ka tcheke kisa kòmsi ki ta bezwen fikse, epi lè m ale, tout bagay oke, m pa gen anyen. Epi lè mari m vini, epi ou konnen, m an fwaye, m poko fè pitit, m ap eseye pou m wè kòmsi nou antann nou pou n wè si m ka ansent. Chak kan, m sonje, m wè chak kan m toujou santi, depi lè mari m vini an, m toujou gen nan rèv, chak kan kòmsi m toujou ap peze. M toujou ap peze nan rèv, epi m pafwa m konn ap leve, pafwa m pè, m ap leve mari m pou m di konsa, priye pou mwen, priye pou mwen, papi m pa konprann sa k ap pase la, paske m santi m, menm gon vye espri k ap peze m, e m santi l anndan chanm nan. M konn ap rantre anba vant li kòmsi, epi li menm sa l fè, li toujou mete ajenou pou l ap priye pou mwen. Men lè l fin priye, aprè menm lè m fin santi m, m santi m oke, epi aprè ankò si m santi m peze, kòmsi se konsa m te konn toujou ap reveye nan dòmi. Men, m vin fè yon remak, remak m vin fè, m vin remake se chak nan moman de fètilite, epi m gen espri sa k ap peze. Men m te rele pastè Amos pou m te di men kisa k ap pase, m potko fè remak la. Epi lè m vin fè remak la, epi m rele pastè Amos, m di pastè Amos, m wè se chak nan moman fètilite mwen, epi se lè sa, e m gon espri k ap peze m. Pastè Amos di, an, enben, oke, enben, nou nan konba, nou pral priye pou sa, bagay. Kounye a apre sa, bon, m pran, li pran randevou avè m, li, m pran randevou avè l, chak kon m toujou ap rele, li di m konsa m mèt rele l, chak kon m toujou ap rele l pou nou priye, li toujou ap priye ansanm avè m. Epi, m sonje, e, m sonje nan jwen 2019, epi m ap sòti m al travay, pandan m al travay, epi m manke fè yon aksidan, menm mwen m pa ka eksplike kòman aksidan, kòman aksidan t ap, kòman bagay la ye, m tèlman sezi, epi lè m vini, sèl sa m te gen sè m nan bò kote m, m di m pa konprann, li di konsa, li di menm mwen tou m sezi wi, men se mwen k t ap kondwi. Epi menm kote a aprè, lè m vin vini, epi pandan m nan travay la, lè m ap retounen pou m vin lakay mwen, epi m kòmsi m toujou branche yon seri de priyè, pandan m branche yon priyè, y ap fè yon priyè de clôture. Pandan y ap fè priyè de clôture la, kounye a m di, ouy Jezi, rantre m nan priyè a. Kounye a m kòmanse pran priyè a depi nan travay la, m vini la priyè ap bay, epi kisa, e lè m vini, m tou, m pri, m fin benyen, apre sa m priye, m kouche, m dòmi. Men, m toujou, kòmsi m konn ap, m ap di nou, m toujou konn ap fè vye rèv yo, men lè m fè rèv yo, men kòman m konn santi m tou, m konn toujou santi pandan m ap, lè m fin fè rèv yo, epi m santi vant mwen tankou wè se yon moun ki fin lave yon rad epi l tòde. Depi l tòde, depi l tòde, depi m santi vant mwen bay tòde sa, aprè, epi m ap wè règ mwen. Epi avan sa tou, depi kòmsi m ka rete konsa m kouche, epi m tande, m santi yon moun tankou wè ki ban m yon kou ki di, Linda leve ou pa wè w gen règ. Epi m di m pa ka konprann kòman fè se chak lè m nan moman fètilite m pou se konsa sa pase, epi m konn santi yon men ap leve m, epi oubyen m ka nan yon rèv, epi m wè di konsa, fè vit avan w fin sal la, pa chache pou al ranje kò w, m gen règ wi. Kounye a aprè sa, m konn kouri leve vre, chak lè m al gade, epi m wè règ mwen vre. Men, tout règ sa yo pa t janm konn vini nan moman. Yo pa t janm konn vini fason nòmal, paske yo te konn vini kòmsi jan yo vini tankou wè, m konn ansent nan yon seri de peryòd tou, menm lè se pa tout moman yo m konn ansent, men m gon sè m lakay la byen avan tou, ki toujou konn ap di, Linda, ou sanble ak yon moun ki ansent wi, men m pa vle pale paske m tèlman wè chak kon m fè rèv yo, epi m toujou, vant mwen toujou ap tòde, epi kon vant mwen tòde, apre sa san pete sou mwen. Lè san pete sou mwen, tankou wè kòmsi se bèf yo, tankou wè se yon bèf, yon bèt ou pike. Kounye a la, apre sa, lè m vin nan jwen, aprè m fin fè priyè kloti a nan jwen, m toujou ap fè menm rèv yo toujou, vant mwen ap tòde, epi lè m fè yo, se konsa, epi kòmsi m konn ansent, men sèl sa, mari m konn konnen, men sèl sa, pafwa m konn santi m wont, m ap rele pastè Amos de tanzantan pou m ap priye, men m pa janm di l si m santi m wont, paske li menm, li ban m favè pou m ka rele l nenpòt lè m vle. Epi, m sonje nan novanm 2019, epi, pandan m te nan priyè de clôture a, m sot ap eksplike nou an, aprè sa, lè m fin kouche, epi m gade, epi m fèmen de je m, m fin etenn limyè a, epi m wè yon limyè andedan chanm nan. Pandan m wè limyè andedan chanm nan, men zye m fèmen. Lè m louvri zye m, m pa wè limyè a ankò. Aprè, m refèmen zye m ankò. Kon m fèmen zye m, m wè limyè a. M pap m louvri je m. Lè m louvri je m, m wè se tankou wè se yon spotlight. Men m pa ka, m pa wè limyè a. Senpleman chanm nan briye. Janm konn wè, menm lè nou mete limyè, chanm nan pa janm konn briye konsa. Men limyè a kanpe egzakteman devan klozèt la, kote espri yo konn toujou ap sòti pou vin peze m, paske se la yo konn vin kanpe aprè pou m wè, paske m toujou, m mèt pa ka wè yo, men se la yo sòti aprè sa pou yo monte sou kabann nan pou yo vin peze m. Kounye a aprè sa, epi pandan sa fin pase, pandan sa fèt, epi lè m ap gade limyè a, m di, oh, sa k ap pase konsa? Bon, limyè, m pa limen limyè, m etenn limyè, epi m wè limyè, men m pa janm konprann. Epi m di, a, m p ap leve mari m non, m ap tann demen maten, avan l al travay pou m ka di l. Epi lè l leve demen maten, m di konsa, men sa mwen, men sa, li di, oh, se prezans Bondye ki te vin vizite w. M di, ah! Epi se lè sa m sezi. M di, a prezans Bondye te vin vizite m. Li di, wi, se prezans Bondye. Men limyè sa, m poko, m pa ka eksprime m kòmsi kòman on ti chanm gen gwo limyè sa konsa. Fò l ta prezans Bondye vre pou limyè sa te ka gwo konsa. Kounye a la, aprè nan menm novanm nan, m ansent. Bondye louvri wout pou mwen, kounye a m ansent, tout moun ka wè m ansent. Tout pitit yo ki te konn ap tonbe a moun pa te konn konnen paske m pa vle repete bagay konsa. Epi lè m vin ansent, depi sou 6 semèn, m gon seri de, m kòmanse rankontre pwoblèm vizib e envizib. Epi m te konn te vin kòmsi ap piti, gen moun kòmsi, gen moun ki te konn ap pran plezi sou mwen, m piti anpil, tout rad m te konn gen, tout vin twò gran pou mwen, epi m te gen moun ki te konn ap pran plezi sou mwen pafwa, kòmsi m konn ap kriye, men m ap kriye, m pa vle kite mari m wè si m ap kriye, paske yon lè li te wè m ap kriye, kounye a l ap mande m kisa m gen, m di m pa gen anyen, di w gon bagay poukisa w ap kriye. Kounye a apre sa l ap poze m kesyon si se li k fè m yon bagay, m di non, m konnen l pa fè m anyen vre. Kounye a apre sa li di non, ou pa dwe fè sa. Kòmsi men se te plan ènmi an tou pou m te ap soufri nan tout moman sa yo. Epi aprè tout pèsekisyon, anpil pèsekisyon, e Satan te voye sou mwen vizib kòm envizib, lè m gen 18 semèn, se konsa m te nan travay, m santi m pa oke, epi lè m rele mari m pou l al jwenn mwen, se nan emergency room l al jwenn mwen, lè l al jwenn mwen, epi lè m rive, aprè yo te, yo tcheke, yo di pitit la oke, yo voye m lakay mwen, m fè nwit, m ap soufri anpil doulè, aprè sa, epi lè m vin, doktè di konsa m pa gen anyen, m mèt ale, lè m vin m ap soufri toujou. Kounye a aprè sa m di, kounye a aprè sa m di m pa ka konprann kòman bagay sa, soufrans sa se yon soufrans doulè li ye. Kounye a aprè sa, m di m pa konnen, kòm m pa konnen kòman doulè konn vini, m pa ka eksprime m, men senpleman m nan gwo doulè. Kounye a aprè sa, m di m pa konprann. Aprè, lè m al pipi, m gade, m wè m gen san. Aprè sa, m di manman m sa, manman m di konsa, ann ale nan emergency. Lè nou ale, n ale nan emergency room, kounye a aprè sa, lè nou rive, kounye a aprè sa, yo di, wi, pitit la, e cervix mwen open, e pitit la pèdi, e yo pa gen anyen yo ka fè pou sa, paske se 18 semèn, si se sou 23 semèn, yo t ap ka fè yon bagay, kòmsi ap ban m yon pakèt pawòl. Kounye a aprè sa m di, e kounye a aprè sa m di, lè yo vin pale avè m, m di, dòk, pa gen okenn fason menm ou ka sove pitit la pou mwen? Yo di m non. Epi, sèl sa m rete nan kè m di, Jezi, pou m pèdi pitit sa ankò. Kounye a aprè sa, aprè, pandan m fin di sa, epi kounye a la m di m pa ta anvi pèdi pitit la non Jezi, pou m ta pèdi pitit sa ankò, men m pa louvri bouch mwen, m jis ap pale nan kè m. Kounye a aprè, epi malgre tout sa k te fin fèt, kounye a la doktè di m ale lakay mwen pou m paske pitit la ka tonbe nenpòt lè, l ka tonbe nan yon jou, nan 2 jou, oubyen nan kèlke èdtan, men se doktè m pou m al wè, yo pa ka fè anyen pou mwen. Kounye a aprè sa, epi manman m di konsa, bon, sèviks li open pou nou voye lakay, pou nou voye lakay li. Kounye a aprè sa, m di, bon wi doktè, kòman m fè ale lakay mwen pandan m nan moman sa? Yo di konsa, non, nou pa ka fè anyen pou ou ankò, nou fin fè tout sa nou ta dwe fè. M di konsa, m konnen tout sa k ta dwe fèt, se la pou yo ta fèt. Kòman fè se lakay mwen pou m ale? Lè m ale lakay mwen, se nan wikenn li ye, fò m p ap ka jwenn doktè, m ap pase tout wikenn nan, m p ap ka jwenn doktè, kisa pou m fè? Kounye a la, yo pa bagay, kounye a aprè sa la, mwen sa m pa pale, epi sèl sa k vin nan tèt mwen, m sonje, sèl sa k vin nan tèt mwen, istwa Jòb. K ap di konsa pandan, m ap sonje istwa Jòb, malgre nan tout difikilte Jòb te ye, Jòb pa te janm nye Bondye, e Bondye, epi sèl sa m di, m di Bondye, menm jan w pa te fè Jòb filalang lan, ou p ap fè m filalang. Paske m sonje nan istwa, aprè Jòb te fin pèdi tout sa l te gen yo, Bondye te ba l lòt pitit ki te pi bèl pa rapò a pitit li te genyen deja. Kounye a, aprè sa, m kote a, aprè sa, yo pote yon wheelchair, yo mete devan, yon nurse vin ansanm a yon wheelchair, li mete devan kabann nan pou mwen. Kounye a apre sa, li di m, degaje w pou ale, paske gen moun ki bezwen kabann nan la, e gen lòt malad deyò a ki an nesesite kabann, degaje w pou ale, bagay. Kounye a apre sa, pandan m santi m, yo mande m m ale, m pral leve m ale, m di, o, men m gen pipi wi. Kounye a apre sa, yo pran yon bèdpèn pou mwen, apre sa pou m ka pipi, apre menm kote a, epi m santi m bay yon dlo, apre, pitit la sòti. M di, oh, manman m, men pitit la, men nès yo gentan ale paske yo pa gen randevou ansanm avè m ankò, yo gentan fin mete bagay, yo di, se degaje m ale. Kounye a apre sa, m kote a, lè manman m, men pitit la, kounye a manman m menm, li peze limyè pou li kouri rele, pou li rele doktè yo pou yo ka vini. Lè yo vini, yo di, ah, ok. Kounye a apre sa, gade, Bondye fè gras, li fè m te pouse pitit la, malgre m te pouse l tou vivan, se apre li vin mouri. Kounye a apre sa, lè doktè yo, lè yo fin fè sa, kounye a apre sa, sak plasenta a poko sòti, poko ka sòti, doktè a di yo, m ap ba w tan wi pou ka gen pouse, bagay, ò, m ap ba w, kounye a lè yo wè m pran tan pou plasenta a sòti, o, m ap ba w yon piki pou ka gen pouse pou plasenta a, m ap ba w yon piki pou enfeksyon, yo ban m pakèt bagay, kounye a apre sa, m kote a, apre sa, yo di konsa, yo di konsa pou, talè konsa nan ti tan, plasenta sipoze sòti. Lè l fè yon bon tan lopital la, plasenta pa ka sòti. Apre doktè a parèt, li pran ti bagay tankou se yon limyè, apre sa l flache, l ap retire plasenta, li di, oh, pa l ap sòti mòso pa mòso nan men m. Kounye a apre sa, li di konsa. Kounye a apre sa, m wè li pran limyè a. Ah, ok, m gen tout. Kounye a apre sa, li di m, ok, ou fini, ou mèt ale tout bagay. Men tout sa yo, tout moman sa yo, lè m ap rantre lopital, m ap rantre kriye, epi m ap sòti ap kriye. M fin sòti, m fin pèdi pitit la, lè pou m sòti lopital la, m ap sòti ansanm avèk dlo nan je paske gwo doulè, doktè di m ok, kounye a manman m di m pa ka konprann kòman fè yo di w ok, epi pou gen tout doulè sa yo. Kisa? Se lè m vin ale nan doktè m, se lè sa m vin rann kont plasenta, m pa ka chita, m pa ka kanpe, doktè ap vin, lè yo tcheke, yo wè se, m gen plasenta anndan m, yo di, oh, yo kòmsi pa t retire bagay la anndan m, m di wi, doktè a di li t ap sòti mòso pa mòso, apre sa l di m retire tout. Kounye a yo di, kounye a la doktè a pran m, li voye m nan emergency. M di, woy, m pa prale la non, paske lè m ale, m te ale nan on lè yo te rele anbilans pou mwen, m rive, malgre se anbilans yo rele pou mwen, m fè plis de 2 zèdtan, m pa gen yon doktè ki vin kote m, m pa gen yon nès ki vin kote m, m ap kriye anndan chanm, lè yo tande m ap kriye twòp, yo fèmen pòt la pou yo pa tande m, paske m fè twòp bri nan zòrèy yo, m pa gon moun ki vin mande m sa m gen, m di m pa prale lopital sa ankò, lopital sa pa bon. Kounye a apre sa, yo di, oh non, m ap mèt ale, m ap bay pou ou. Kounye a apre sa, bon, kòmsi la, yo vin kòmsi m vin sanse, se kòmsi yo fè tèt mwen vin gwo, tankou m vin, tankou se on moun m vin kòmsi anòmal paske yo vin di m ale lopital la. Sa k fè nou wè m ap pale konsa, m ap chèche mwayen pou m koupe ba yo paske yo anpil. Kounye a apre sa, m vin ale, e kounye a apre sa, lè doktè a di m fò m ale, m ale. Pou m rakousi bagay la, nan 9 jou, m fè 6 vwayaj nan emergency room. Lè m prale sou 8 jou, apre tout doulè, m toujou ap kriye, toujou gen gwo doulè. Sou 8 jou, m dòmi ki pral sou nevyèm jou a, epi m wè m gen yon bagay ki soti nan vajen m, tankou wè se yon ti wòch. Epi lè m leve, epi m di sa, m di manman m sa ansanm avèk sè m, e kounye a sa yo di konsa, oh, m di, oh, epi nan dòmi an, m di, oh, m te gen bagay ki te rete andedan m toujou. M di, mèsi Jezi, ou libere m. Konsa m di etan nan dòmi an, epi lè m leve, m ap di, mèsi Jezi, libere m. Apre sa, m di sa, epi nan aswè, pandan n ap fè priyè, epi m ap soufri, m ap soufri, m ap soufri, epi yo di konsa, bon, kisa pou gen kòlè konsa ankò? Jodi a fò 9 jou pou toujou nan gwo doulè konsa. Epi lè m vin di konsa, m gen pipi, manman m di m, ale non, pa pipi nan twalèt non, chache pipi yon lòt kote, pou ka wè kisa w ap bay. Lè m ale vre, epi se yon moso plasenta ki te rete sou 9 jou, Bondye fè, li te gentan montre m sa depi nan rèv ke l ap fè m, ke l ap fè m mete l deyò, Bondye fè m mete l deyò. Malgre doktè te ap mete m deyò lopital, yo te mete m deyò, men yo pa te, yo t ap pouse m, kòmsi doktè te vin rive nan yon lè yo fatige ansanm avè m, kòmsi yo wè m nwi yo twòp. Men Bondye li menm li te gen plan pou mwen, gen de bagay li pa t kite m, li pa t kite rive m sou 9 jou, malgre tout sa yo fè, yo pa te janm, yo pa janm fè DNC pou mwen. Yo, kòmsi nan fason yo fè bagay yo fè m te toujou nan gwo doulè, men se sèl Bondye pou jan m te ye, doktè m te voye m al yon lòt doktè paske yo di konsa yo pa konprann sa k ap pase konsa, poukisa m gen gwo doulè sa yo. Epi lè m rive doktè a, lè m ap eksplike doktè a, doktè a kriye, di konsa yo pa wè se yo k maltrete anndan w twòp ki fè w gen tout doulè sa yo. Li pa t bezwen voye w la. Yo konnen se yo k maltrete w konsa ki fè sa. Kounye a apre sa, kounye a apre sa, li ban m yon papye pou m ka ba yo. Kounye a, li di konsa fò w ranpli FMLA pou mwen, paske jan m ye a, m pa ka, si m ap travay toujou, fò m ale bay, kòmsi yo fè tout nesesè. Bon, apre tout sa te fin pase, m te fè gwo eksperyans ansanm avèk Bondye lopital la. Pandan m te lopital la, m pa te gen moun ki te vin kote m, yo pa te aksepte kenn moun te rantre. Sèl sa m te konn fè, m sonje m te konn fè, m konn parèt pandan m sou kabann nan, epi m di, Jezi, se mwen avè w ki la. Vini, vini nou pale. Epi m rale Jezi an espri, m pale ansanm avè l. Li te toujou tande m nan tout moman. M pa t janm konn endispoze. Paske pou jan yo te, pou jan moun sa yo te, si m te endispoze, yo te ka tou pase m a lenfinitif. Men Bondye, Bondye te fè m gras, li pa t janm kite sa rive m. Epi, m sonje ankò, tout lè, menm pou m, like, pou m koupe kout, paske m ap koupe sa, m sonje, avan, m t ap sòti, pandan m sòti, m al mennen manman m nan, m al mennen manman m nan yon shop, pandan m al mennen manman m nan yon shop, epi lè pou m retounen, m te gen pou m t al travay, m al, epi m fin mete l pou sè m nan al chache, epi mwen m al travay, epi pandan m ap prale, m santi m pran yon wout, epi m di, oh, gade kote m fè m pèdi, m di, oh, bon, m santi m pa menm pase byen pase kote m pase a, kòman moun sa yo fè pase la, epi y ap ri m yon pakèt blan nan machin, epi pandan se tan m wè moun yo ap ri, m ap mande yo sa k pase konsa. Apre sa, lè m ale, m jis ale, m ap kòmsi m ap avanse nan wout la pou m pase, pou m ale a, epi pandan m nan wout la, m wè se konsa m gade, m wè m nan yon wout, kat vwa machin ale, kat vwa machin tounen, m di, oh, sa k pase konsa? Kote gen gran wout sa? M pa konnen gen gran wout sa bò isi a la, non. Epi m ap prale, m ap prale, m ap prale, m ap prale, epi se konsa pandan m ap prale, pandan m ap prale konsa, epi m wè m ap kondwi, m pa janm wè m ka rive nan travay la. Epi m mete GPS la, m mete GPS, m wè m ap kondwi, m ap kondwi toujou ak GPS la, epi apre GPS la montre m gen 2 minit. M di, en, en, yon travay m gen 4 an ladan, m pa ka gen 2 minit ki rete m pou m rive, pou m pa ka wè kote m ye. Kounye a la, m fon antre yon kote, epi m ap chèche adrès la m te mete a, m chèche l, m pa janm wè l. Kounye a apre sa, m remete GPS ankò pou m ale nan travay la. Epi sèl sa, pandan m ap kouri, m di, oh, gen lè m pa konprann, gen lè se la ki mond envizib la, m pa konprann kote m ye la, paske m pa ka konprann, m pa konprann lari a, senpleman m wè yon seri de bagay, sèl sa m te wè ki te yon ti jan, ki yon jan etranj pou mwen, m wè yon Firkins, lè m wè dealership Firkins lan, apre sa m wè tankou wè akote l gen yon koridò, yon ti koridò fènwa, m di, en, en, m pa konnen la, gen Firkins, bò Firkins gen koridò fènwa. Kounye a apre sa m di, kounye a sèl sa m ap di nan kè m, m di, Jezi, mete m deyò non silvouplè, Jezi, mete m deyò non silvouplè. Kounye a apre, pandan m mete, m vin mete GPS la, Bondye mete m deyò. Lè m rive nan travay la, m t ap rive byen bonè, lè m vin rive, m rive an reta, m fè prè de 45 a 50 minit ap kouri nan yon wout m ta dwe pran mwen de 10 minit pou m rive nan travay la. Kounye a apre sa, lè m vin rive, sèl sa m wè pandan m ap antre nan travay la, m santi m wotè ak pòt la. Kòmsi pou jan m vin, kòmsi m menm wotè epi m tèt anba, kòmsi m malalèz. Epi se lè m fin rive nan travay la, kounye a m ale nan chanm epi m rele manman m, m di manman m, me ki kote m soti wi, me m te rantre nan mond envizib, Bondye mete m deyò, manman m ap mande pou m eksplike, kounye a m ap eksplike. Kounye a aprè, m vin rele pastè Amos, epi m rele lòt moun ankò, kounye a yo priye ansanm avè m. Epi tout sa tou, se te pou montre favè Bondye, paske plan Satan, ki sa l te fè pou mwen, li te montre m kòman li fè vant mwen tounen yon paswa ke m p ap janm ka fè pitit. Se te plan dyab la sa, pou m pa t janm ka fè pitit. Kounye a aprè, m vin ansent ankò. Lè m vin ansent, paske doktè di, lè m vin ansent ankò, epi pandan m vin ansent, aprè, lè m vin gen 6 semèn, m pran nouvèl, m gen yon kouzen m ki mouri, menm nan sa, nan desanm, nan novanm 2020 m ansent, nan desanm m pran nouvèl yon kouzen m mouri, kòmsi, epi menm kote a m pran nouvèl la, aprè, m vin santi m fèb. Fèb m fèb la, feblès la, m konn toujou genyen l menm lè m oparavan, depi m kòmsi, depi m rive nan moman sa yo, m fèb ni espirityèl, ni fizik. Epi menm kote a, epi m vin fè tout nwit lan, m ap kriye, m pa ka dòmi, epi pandan m gon ti dòmi ki pran m, epi m wè yon moun pase nan dòmi an, li pile vant mwen. Pandan moun nan pile vant mwen an, m di, o, poukisa w fè m sa? E pa pile vant mwen, m pral pote mari m plent ou. Nan, li di, ou mèt al pote plent mwen, menm mwen m goumen ak moun nan nan dòmi an. Epi lè m leve, epi m di mari m nan, men ki, li di, o, pa janm pa fè fòm rèv sa yo. M di, m pa konprann non. Kounye a apre sa, m kote a, apre sa, se legliz m ta prale, m pa t vle rete pou kò m paske m ap kriye, epi apre sa m ale. Lè m rive legliz la, epi m gade m wè san, m ale lopital, lè m rive lopital, se te konsa yo fè tout tès pou mwen, doktè di m konsa m pa ansent. Kounye a lè doktè di m pa ansent, m di m ansent doktè, doktè a di konsa, m di wi m ansent, doktè a di konsa non m pa ansent. Lè ou gade ki lè m te gen règ, konbyen tan sa, yo di konsa, enben m pa konnen non, m pa wè pitit, ou pa ansent. Kounye a apre sa, lè m vini, m rele, men kounye a lè m vini lakay la, bagay, kounye a m priye, aprè, m tankou wè kòmsi se toujou se konsa, m tankou wè se yon bèf yo pike tèlman m bay san. Kounye a apre sa, lè m vin ale nan doktè m kounye a la, doktè a di konsa, e jous, se te desanm, li di m jous bay janvye, fevriye, m a eseye ansent ankò. Fevriye, m ansent. Lè m fin ansent, epi m tande yon, m tande yon kouzin mwen ankò tonbe mouri. Kounye a la, epi m ap di, Jezi, pa kite menm sa k te rive m oparavan rive m non. Men, m ap kriye, paske, ou konnen, pa gen moun ki ta anvi yo gen, yo nan moman de tristès. E mwen, m ap sibi anpil pou moman yo a. M ap sibi anpil pou moman yo, kounye a apre sa m kote a. Epi, apre m ap priye, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Apre, lè m gade ankò, nan mas, san pete sou mwen. Pandan m fin nan legliz, m pa te vle rete lakay, m pa te vle rete lakay, epi pandan m ale legliz la, lè m rive legliz la, epi m fèmen de je m, epi m gade, m wè san anvayi m. Epi m kote a, mari m te chita bò kote m, m di, m ka di w yon bagay, li di pale non. M di men kou m fèmen je m la, epi lè m gade, m wè yon pakèt san ap koule nan tout kwis mwen. Li di kòman sa se fè? Kounye a apre sa, m di m pa wè san non, men m wè san ap koule nan tout kwis mwen. Kounye a apre sa, m kote a, epi mari m di konsa, jis priye. Epi, kounye a la, mwen menm m ap priye. Apre, lè m gade, apre, lè m retounen lakay mwen, san pete sou mwen tankou se yon bèt yo pike ankò. Kounye a apre sa, m vin, kòmsi m vin santi m, m vin santi m a zo bwa, kòmsi m santi m pa ka pale ankò. M vin, non sèlman, m te tankou wè s on moun ki vle pèdi tèt. Kòmsi m pa pran telefòn, si m konn on moun konnen sa k ap pase m nan pou pa pale avè m de sa, m pa pran apèl. M pa pran telefòn eksèpte moun anndan lakay mwen. Avèk on moun konsa m ka vle rele m rele. M pa pran apèl paske jan m ye la kòmsi m ta kwè s on moun tèt li ap pati. Epi m rive pandan m nan mas, epi m rive mas 2021, epi m fè on priyè, m di Jezi, m pa di ou pa ka ban m pitit. M pa di ou enpwisan ou pa ka, e ou pa ka ban m pitit ankò. Se pa sa m di non. Men m p ap mande w pou pitit ankò, ou pa bezwen ban m ankò. M p ap lapriyè pou bagay konsa ankò. Epi menm kote a, m fin fè priyè a, pandan m fin fè priyè a, apre sa m di, apre sa, an demen lè m fin fè priyè a, m di, bon mezanmi, m fin fè priyè sa, kòman m pral fè pou m al kanpe devan pastè Amos, pou m al kanpe devan sè Wallace, pou m al kanpe devan mari m, devan manman m, pou m ap di, devan tout moun k ap ede m priye, pastè Eva, pou m ap di, men kisa, m ap di konsa, men kisa ki t ap pase m. M di, oh, waw, m pa kwè m ap ka kanpe, m pa kwè m ap ka kanpe pou m fè sa. Kounye a aprè sa, m di, men m p ap mande Bondye ankò, m di, m p ap mande w pitit ankò. Epi, se konsa, m jis pale, men m kanpe sou desizyon m. Epi aprè, nan menm mas la, m ansent san m pa konnen. Lè m vin rann kont m ansent, m anvi pati, pati pou ki? Pou moun nan zòn nan pa wè m, paske se vire tounen. M ap ansent, m ap pèdi pitit. Kòmsi m vin santi m wont sosyete a kounye a, sosyete kote m ap viv la, m vin santi m jennen, m jennen tout moun yo. Kòmsi pou mwen m ap di, pou moun ap gade m ankò, vant ap monte, aprè, pa gen pitit. Kounye a la m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Epi aprè, sèl sa, epi m vin ap reflechi, lè m vin konnen m vin ansent, se te nan mwa avril. M ta pral nan mwa me, mwa avril pral me, se lè sa m vin konnen m vin ansent. Kounye a aprè sa, epi menm kote a, sèl priyè m fè, m di Jezi, m te di w m pa bezwen pitit ankò. M p ap mande w ankò. Men pliske ou fè m ansent ankò, ou wè pitit sa w met anndan vant mwen an, li pa gen dwa tonbe ankò. Sa fè m konprann ke w bouche vàn nan, ou bouche twou a ki te louvri a, w bouche l. Kounye a la se konsa. Men, anpil difikilte. M nan anpil difikilte, anpil pèsekisyon, anpil pwoblèm. Kounye a apre sa, menm pandan m nan tout pwoblèm sa yo, m konnen m ap pale ansanm avèk Pastè Amos, m pale ansanm avèk Sè Wallace, Pastè Evaner, kòmsi m gen anpil lòt moun, plis tout moun yo m bò kote fanmi mwen yo, m ap pale ansanm avè yo, kòmsi pou ap ede m. Se gen pastè sa yo ak yon pakèt moun, kòmsi m gen, men konba pa m nan tèlman sansib, m pa mete nenpòt moun ladan l. Kounye a aprè sa, epi pandan m ap pale ansanm avèk moun, kòmsi m gen yon pakèt moun k ap ede m priye. Epi sèl sa m di, m di Jezi, m konnen w p ap kite m pèdi pitit sa, paske m ap pran anpil konba, ni vizib kòm envizib. Epi kòmsi m ap pran nan dòmi, m ap pran, m gen difikilte ni nan dòmi, ni nan je klè. M vin rete, se nan dòmi m manje, kon m leve nan je klè, vant mwen plen. Lè m pale ak pastè Amos, pastè Amos di i pa nòmal. M pale ak manman m, manman m di i pa nòmal ou pa ka manje nan dòmi pou vant ou plen nan je klè. I pa bon. Kounye a la pou m gen randevou avèk pastè, pastè Amos di konsa, pa bezwen enkyete w non, mèt rele m, si w bezwen, ou mèt ta fin rele m kounye a la. Epi w santi w an nesesite ankò, ou bezwen m, ou mèt rele m. Se pou sa m di Bondye mèsi, paske i difisil pou jwenn yon pastè ki available pou jwenn li, pou ka rele l, pou, kòmsi pou lè w bezwen pou jwenn li. Kounye a la, sa se te yon gwo konba. De tanzantan m gen pou m ap, chak kon m gen pou m ap rele pastè Amos, defwa m nan pwoblèm la, yon lòt ti moman, menm si m fin pale ansanm avèk moun lakay la, apre sa, m gen pou m rele pastè Amos. Kounye a apre sa, lè m santi m, kòmsi m santi m gen pwoblèm, santi m gen pwoblèm, epi gon lè m leve nan maten, bò 4 4 è di maten. M ap vomi, m ap vomi, m ap vomi. M vin rete kòmsi m santi m prèske, kòmsi m santi m pral endispoze. Apre m rele mari m. Epi m tande yon vwa ki di konsa, E, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka jete tenten an. Ou pa ka mande pou tenten an ale. Kounye a l ap vin ba w pwoblèm la. Ou pa t konn wè w te konn pi oke lè w pa te gen anyen. E menm kote a m di, Tonbe dyab, m pa resevwa w nan, m pa resevwa w, m pa resevwa w, m pa gen pitit pou bay ankò. Tout sa pou ki te pase yo fin pase, sila p ap pase nan non Jezi. Kounye a apre sa, epi m tonbe priye. Men sèl sa m sonje m te di, m pa ka, Jezi m pa kapab ankò non. Se apre sa, se lè sa, kòmsi m tande vwa. Kounye a apre sa m di, an, enben kounye a fò m ranje fason m ap pale. Paske gen fason m pa dwe pale. Kounye a apre sa, menm lè kounye a la, menm lè m santi m gen nenpòt bagay, m pa janm di, si m repete, si m gentan repete, Jezi m pa kapab ankò non, m di, se mwen ki pa kapab wi, men ou kapab plis ke w kapab, w ap fè m kapab. Kòmsi menm lè m santi m nan tout difikilte yo, m toujou ap pale, m toujou ap, kòmsi menm lè m di m pa kapab, m toujou di Jezi se mwen ki pa kapab, men ou kapab plis ke ou kapab, w ap fè m kapab. Depi sou 6 semèn, m ap fè ultrasound. M ap fè ultrasound depi sou 6 semèn. Jous sou 5 mwa, doktè vin rele m pou di m konsa, m fè on tès malgre m te gen apwentman nan semèn nan k ap, nan next week, yo di m, yo oblije rele m pou yo di m kòman m fwajil pou m fè atansyon depi sou 6 semèn, sou 6 semèn m ap fè ultrasound. A di la fò ou ta gentan wè sa, pou yo ta di m, kòmsi y ap di m kòman m fwajil, bagay. Bon, oparavan, ou te menm di konsa yo pral fè sèklaj pou mwen, bay. Men gon bagay, lè m rele pastè Amos pou m eksplike pastè Amos, men kisa k ap pase m, sèlman sa pastè Amos, i ka pa di m, i ka pa pale, si l ap pa, i konn pale ansanm avè m. Epi m toujou jwenn rekonfòtasyon nan pandan l ap pale yo, men pafwa se nan priye pandan l ap priye ansanm avè m, epi Bondye bay yon mo pou l di m. Epi m sonje pastè Amos t ap priye pandan m te wè, paske menm lè m te vin ansent pitit sa tou, sou 18 semèn nan tou m te tonbe bay san, m te gen san, te gen anpil, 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 anpil pwoblèm t ap pwojte pandan m te ansent nan kò a. Kounye a apre sa, lè m vin, lè m te vin wè sa, pastè Amos te di konsa, e sèk ke Bondye fè sèklaj li, epi fè on priyè pou Bondye vin fè sèklaj li avan doktè fè sèklaj. Epi m di, oh, si pastè Amos fè priyè a konsa, se tout bon vre Bondye ka fè sèklaj. Epi menm kote a, epi mwen, pandan li fin fè priyè a, mwen m kontinye nan menm bagay la paske m di Bondye fè sèklaj ou a. M pito sèklaj ou a pase sèklaj doktè. M vle sèklaj ou a. Kounye a apre sa, m kenbe menm rit priyè pastè Amos. Kounye a apre sa, epi lè sou 5 mwa yo vin di m men kisa m genyen, men pandan se tan, sa k te pi mal pou mwen nan moman an, se pandan m te gen doulè, anpil doulè, nan, m te gen doulè nan men, m te gen doulè, kòmsi doulè nan men yo, men yo m pa te ka fè anyen ansanm avè yo. M te vin rive yon lè m pa t ka fè anyen ansanm avè yo. Doktè menm te vin entèdi m a kondwi. Kounye a apre sa, epi lè doktè vin di m konsa, ok, ou frajil, m di, pou dat m ap fè ultrasound, pou se kounye a pou doktè di m konsa m frajil. M di, antouka, Jezi, ou konnen tout bagay. Kounye a apre sa, sèl sa, m rele pastè Amos, m ap di, men kisa doktè yo di, men kisa, men kisa. Li di, enben ok, m ap kenbe nan lapriyè. Epi chak kou m rele l, avan l voye m ale, li toujou savonnen m avèk lapriyè. Epi kounye a pandan li fin priye ansanm avè m, m ale. M rive yon lè, lè pou m ale nan doktè, vire tounen chak kou m ale pou m ap di doktè men kisa, men kisa, men kisa m gen, doulè wi, yon pakèt pwoblèm m gen wi. Doktè di, m pa konprann. Doktè m nan di, m pa konprann. E m konnen ou ka gen, ou ka gen sentòm pandan w ansent, men ou menm ou gon seri de sentòm ou genyen, se yon seri de sentòm ki ra pou twouve nan pregnancy, epi ou gen, ou non sèlman genyen, ou pa genyen yonn, ou prèske genyen tout. M pa konprann sa k ap pase w konsa. Kounye a apre sa, epi sèl sa m di, m di nan kè m, m di Jezi konnen. Kounye a apre sa, epi doktè a di konsa, ebyen oke, n ap tcheke sou sa, kounye a men doulè nan men, kisa k te vin pase? Mwen menm, m te konnen sa ki te tèrib pou mwen, m konnen m konn fin fè number 2, men m pa ka rive pou m fè lesansyèl sa m ta dwe, jan m ta dwe netwaye kò m, men m pa ka rive pou m fè l. M pa ka benyen pou kò m, m pa ka fè anyen pou kò m, se pou m veye yon moun pou m mande pou benyen m lè mari m vini oubyen si manman m parèt la oubyen m gon moun pou m mande pou benyen m, paske se lè moun nan ap benyen m epi ap gen sa lè m fin fè number 2 a, se lè sa yo sòti. Men pou kò m, m pa ka retire yo, paske men m pa ka rive, m te tèlman gen gwo doulè nan men. Men doktè m nan di, li menm li te konsa tou, li konnen bagay la. Menm lè m rive, chak kou m ale nan doktè, lè m jwenn yon moun blan, yo di m yo konnen. Lè m jwenn yon moun nwa, y ap mande m kisa m gen, kòman m fè gen doulè nan men, yo pa konprann bagay sa. Kounye a apre sa m di, m pa ka konprann. Kounye a lè m al fè rechèch, m wè s on bagay kòmsi se plis se moun blan ki gen. M di, ah, se sa ki fè se moun blan plis ki konprann lè yo wè m nan, lè yo parèt devan m, yo wè m gen doulè nan men yo. Kounye a la, aprè tout pwoblèm sa yo, bon, Bondye te fè m gras. M sonje m ale lopital, epi pandan m ale lopital, m te gen pou m te ale pou m al fè check-up, epi lè m rive, doktè di konsa, ou prale nan emergency wi Linda, ou p ap ka rete la non, e paske nou wè blood pressure twò wo. Kounye a apre sa, m di oh emergency, kounye a m di ok, kounye a lè yo voye m nan emergency, m te gen medikaman m t ap pran, se te yon medikaman yo te ban m 200 miligram ladan l, lè m rive, epi yo di m konsa mèt increase li pou 400 miligram. Lè yo fin increase li pou 400 miligram, kounye a yo voye m lakay. Lè yo voye m lakay, tcheke blood pressure, blood pressure a pi wo toujou. Kounye a apre sa, lè m rive lopital, kounye a apre sa, kounye a doktè yo vini yo ban m yon, yo di konsa yo pa vle pou si m ta fè yon, m ta akouche avan lè, yo ban m yon, yo fè yon piki pou lungs pitit la, pou ede lungs bebe a. Kounye a apre sa, yo te gen yon lòt pou yo te ban m ankò, pou m t al pran an demen. Kounye a, lè m pral pran piki a, epi mari m nan di konsa, ah, ou p ap pote sa, ou p ap pote sa. M di, non, pa okipe w, baby, paske ou konnen se sèl piki a m pral pran pou m retounen. Kou m fin pran piki a, n ap retounen lakay, n ap vini, nou p ap rete. Kounye a, apre sa, li di, enben, ok. Kounye a, lè m rive, epi doktè e nès la m jwenn nan, li di m mèt antre nan chanm sa. Lè m fin antre, kounye a apre sa, lè li parèt, li mande kòman m ye. M di m trè byen, gras a Dye. Men manman m te toujou, sa se trè byen gras a Dye, sa se manman m ki toujou di konsa, lè moun mande w kòman w ye, pa janm di w pa pi mal. Si w di w pa pi mal, sa ke w gon mal, toujou reponn ou trè byen. Sa rete m yon abitid, menm lè moun mande m mèt sou kabann lopital, m mèt santi m pa byen, m toujou di, m trè byen gras a Dye. Se aprè m ka di w, si w ap vin pale ansanm avè m, m ka di w, a ou konnen, m santi gon ti bagay, men ou konnen avèk Jezi, m trè byen. Kounye a apre sa, lè doktè a mande, apre sa m di, ya, m anfòm wi, men se blood pressure a m k toujou. Epi menm kote a, li di, ok, kontinye rete la, ban m al rele doktè w. Lè l al rele doktè a, yo di increase li pou 800. Yo ban m 800 miligram anndan chanm nan. Olye m fin pran piki a, kounye a yo oblije fè m rete toujou, olye blood pressure a desann, se monte l ap monte. Kounye a apre sa, yo di konsa, ok, kite y al mete m nan chanm pou yo tcheke m pou 24 èdtan, sa depan de jan yo wè m. Kounye a, yo ka voye m lakay. Kounye a, apre sa, m kote a, yo mete m nan chanm nan. Lè m rive la, apre sa, yo di, jan yo wè w la, doktè vin di, jan yo wè m la, yo p ap ka voye m, y ap kenbe m until m akouche. Kounye a, apre sa, epi m te gentan nan 7 mwa. Doktè di y ap kenbe m until m akouche. Kounye a, apre sa, m di, enben, ok, pa gen pwoblèm. Men sa ki te pi terib pou mwen lopital la, se paske m te vin gen yon konstipasyon pandan 6 jou. 6 jou, m fè 6 jou lopital la, m konstipe. Y ap ban m remèd, yo ban m remèd pou konstipasyon, tout sa yo ban m pa janm mache, epi y ap pote manje ban m, vin rive yon lè, pou m bwè dlo, se lè. se lè m ap bwè remèd, paske m pa gen espas nan vant mwen ankò, m tèlman konstipe, epi m defigire, m kòmsi m pa gen espas nan vant mwen ni pou pran manje, m vin pa òdè manje pou m manje ankò, m vin pa ka bwè dlo, m pa kapab, kòmsi sèl ti remèd y ap ban m nan, mezi li menm m ka bwè. Lè manman m ap di konsa, e pa pa manje, m di, man m pa gen espas nan vant mwen pou m mete manje non. Kounye a apre sa, epi manman m di konsa, pa okipe w, menm jan Danyèl te viv nan fòs lyon yo, ebyen se konsa pitit ki nan vant ou a ap viv. Li pa la pou mouri, p ap mouri, nou p ap pèdi ankò. Tout sa k pou ki te pèdi deja fin pèdi, sila Bondye ban nou. Kounye a apre sa, epi di senpleman kenbe. Men Bondye te fè m yon gras pandan tout peryòd sa a, wi. M te vin rive yon lè m pa t ka sòti ankò menm. M pa janm pèdi lafwa ke m p ap, ke m kòmsi, ke m gon bagay mal ki ka rive m, malgre m te toujou, paske doktè te konn ap toujou fè m konnen m an danje, sa, Bondye pa janm kite m pèdi lafwa. Bondye kite m a yon fwa kòmsi ki a wo nivo, epi, anfen, m pa ka eksplike. Epi sèl sa m sonje, pastè Amos te vin gen yon, te vin ap pale, li te gen yon etid li t ap fè, si nou te ka sonje sa, lè l ap di pa ba Satan sa l pa ka pran. Paske le pli souvan Satan toujou ap mande w, lè li pa ka pran konsa, li mande w, ou lè w bay l ap pran. M di, en, en, m di Satan m p ap ba w, sa li m te kenbe l nan etid la. M di sa, m p ap ba w sa, m p ap ba w sa w vle a, m p ap ba w li nan non Jezi. Epi, se konsa, m te nan lopital la. Aprè 6 jou, Bondye fè, m te ka vin fè number 2, epi Bondye te fè m gras. Aprè 6 jou sa, kòmsi se menm kote m fin fè sa, epi se menm kote a tout vizaj mwen, mwen menm an antye, m vin chanje. M te bay Bondye glwa, m bay Bondye glwa anpil pou sa. Epi pandan m lopital la, epi youn nan sè m yo rele manman m, o, men ki rèv m fè pou Linda wi. Men m wè yon moun ba yon kou nan vant. Manman m pa di m sa non, youn nan yo pa di m sa. Epi mwen menm, ki rèv m ap fè, yon moun ki vin ban m yon kou nan vant. Pandan moun ban m kou nan vant etan nan dòmi an, epi kou a pa gentan pran m, kou a flaye vant mwen, men li pa gentan pran m. Epi m di, ey, tonbè dyab, ou konn se menm bagay la ki te pase ankò a, sa k pou ki te pase yo fin pase, pa gen ankò. Ou p ap jwenn ankò. Tout sa k pou ki te pase yo fin pase. Sa w wè Bondye ban m li an, li p ap ban m li ansanm avèk kè sere. Bondye pa konn bay bagay ak chagren. Kounye a la, aprè lè m leve, m ap eksplike manman m. Epi m eksplike pastè a, m vin rele pastè Amos, m eksplike l tou. Kounye a aprè sa, epi menm kote a aprè, epi ok, aprè m fin fè tout rèv, men manman m toujou la, rete la, ap priye ansanm avè m. Epi se konsa, nan chanm kote m te ye tan lopital la, chanm sa, se te yon chanm ki te tèlman, menm si tande, yo te di m konsa, oh, n ap fè ultrasound pou ou every other day. Epi se konsa m gade, pa, e yo di m every other day, bagay yo te tèlman yon jan konplike, se chak jou m te konn fè ultrasound, pafwa m te konn ap fè ultrasound 2, 3 fwa pou jounen an. Kounye a aprè sa, se konsa sa te ye, epi i gen yon jou, yo vin fè ultrasound pou mwen, yo di konsa, kounye a la, yo di, oh, m pa wè pit la non, m pa wè pit la ap move non. Kounye a aprè sa, yo di, ki dènye lè w santi l move? M di, pandan n ap pale a la, m santi l ap move. Yo di, m pa wè l ap move non, bagay. Kounye a aprè sa, y ap bagay, yo fè tout fason bagay. Kounye a aprè sa, aprè, epi lè yo soti, m di, manman, m tande sa moun yo di la, manman m di konsa, Daniel li ye, l ap viv. Pa gen anyen k ka fè li pa ka viv, pit la vin pou viv, l ap viv. Kounye a aprè sa, epi menm kote a, epi m wè yon nès parèt, oh, m pral rele doktè wi. Kounye a aprè sa, m di ok. Kounye a aprè yon lòt ti moman, m wè nès la vin anndan chanm nan ap fè yon seri mouvman. M di, oh, e kisa ki genyen? Li di, oh, e men se nan chanm akouchman yo pral mete w wi, paske jan w ye a, fò yo pa ka kenbe w la, si yo kenbe w la, e fò w akouche paske pit la pa move anndan vant ou. Kounye a aprè sa, m kote a, m di, oh, ok. Kounye a aprè sa, m kote a, m di, Jezi, ou konnen m p ap pèdi. M konnen pliske ou menm ou kanpe nan kan m, m pa ka pèdi. Kounye a apre sa m kote a. Epi yo rele m pou m ale nan chanm, lè m rive, apre sa yo di, kounye a yo ban m bagay pou m ka gen doulè. Kounye a, nès la parèt, oh, m kontan, m kòmanse gen doulè, m kòmanse gen doulè, li bon. Kounye a, apre sa, lòt moman, m tande, mwen nès la vini, vini detache tout bagay sou mwen. Kounye a, lè m di, kisa w genyen? Li di konsa, non, m ap detache yo sou ou, doktè a pral vin pale ansanm avè w. Lòt ti moman, doktè a vini, oh, Linda, ou prale nan, jan bagay la ye la, yo mete bagay la, tout tan doulè ap pi di, kè pitit la bese, kounye a la, se sezaryèn ou merite pou fè. Kounye a apre sa, m di, oh, sezaryèn? M di, enben, ok. Kounye a apre sa, epi, li di konsa, enben, ok, depi w dakò, paske nou pral fè ultrasound. Men pou di w, nan jou m pral akouche, nan mwens ke 6 èdtan, m fè 3 ultrasound. Epi, lè m vin, kounye a apre sa, lè doktè a fin di sa, yon lòt ti moman, kòmsi nan bat bouch. Epi m gade, m wè yo gentan vin pran m pou m ale. Yo rive nan sal ansanm avè m, kounye a la yo fè sezaryèn. Lè yo fin fè sezaryèn nan, epi apre sa, doktè a parèt kote m, doktè a di, m pa konprann. M fè ultrasound menm avan, jis avan w al akouche, nou pa janm wè anyen. Epi se kon fin pandan m retire pit la, epi m wè kòd lonbrit la te marande l, te marande kò l. Li di sa, m wè sa inexplikab pou mwen. Kounye a nan kè m di, Jezi, Jezi, m konnen w t an kontwòl. Kounye a apre sa, epi doktè a tèlman, kòmsi sa tèlman domine, li fin di m sa nan menm lè m fin akouche a, aprè l ale nan chanm nan ankò, l al eksplike, l ale pale. Li di li pa konn sa, kòman sa se fè, paske ultrasound nan te dwe revele l sa. Kounye a, apre sa, lè tout sa fin fèt, Bondye fè gras, m fin akouche bagay, men pit la te vin gen ti pwoblèm, paske li te fèt bonè, e li te fèt avan lè, li fèt prematire, kounye a la, yo te kenbe l lopital. Pandan yo kenbe l lopital la, mwen menm, yo te vin voye m ale, Bondye te fè m gras, m pa te janm, kòmsi pou kote m te fè sezaryèn nan, m pa t janm santi kenn doulè, paske nès yo te konn toujou ap ban m remèd, epi m pa santi kenn doulè menm. Sèl doulè m te vin gen ki te rete, se te de men yo ki te toujou ap fè m mal. Lè m fin fè pitit la, yo vin pote l ban m, m pa ka kenbe l avè men m. Paske se kòm doulè yo twò gwo, yon timoun fèt 4 liv, m pa ka kenbe l, kòmsi si m kenbe l, l ap tonbe. Kounye a aprè, m vin, lè m nès, lè yo vin di m konsa, pit la pwale, pou yo kenbe l, kounye a m di, enben oke, kounye a y ap voye m ale lakay, m di, enben oke, pa gen pwoblèm, kounye a m vin ale. Men m fè tout tan, pit la fè 9 jou lopital, 9 jou a tou, m pa janm fèmen je m, paske yo te ban m yon kamera pou m ka kontwole pit la, menm lè l lopital la, telefòn mwen pa janm pa sou kamera pou m ap tcheke pitit la. Paske m pa ka ale tout tan, se m ale men m pa ka ale fasil, kòmsi m toujou nan kamera, m pa janm dòmi. Manman m konn ap di, Da, fò w dòmi, fò w dòmi. M di m dòmi, m dòmi, m dòmi. Men m pa janm ka dòmi vre, m toujou kòmsi ap kontwole, m ap kontwole pitit la nan kamera. Men Bondye te fè gras apre 9 jou, yo te ban m pitit la. Bondye te fè m, Bondye te fè m, Bondye te fè yo ban m pitit la, m te vini lakay ansanm avè l. E m di Bondye, m di Bondye mèsi anpil, kounye a men pitit mwen gwo jènjan ap kouri pou al gen 2 zan la nan mwa novanm k ap vini la, l ap kouri toupatou, ap ban m blag de tanzantan pou ap fè m ri. Kounye a aprè lè m vin gen anpil doulè, m toujou te gen, m toujou vin gen anpil doulè menm aprè m fin akouche. Epi sa m rete konsa, m di, Jezi, m te di w m te bezwen yon dezyèm pitit ankò. Jan doulè sa kanpe la, m p ap dakò pou m ay vin fè dezyèm pitit sou kont moun, pou se moun pou k ap ede m, paske menm m te fin fè Djeki, men se sèl moun ki ap ede m, menm kenbe m pa t ka kenbe l, epi kounye a la pou m pa pral nan fè pitit ankò. Epi m di m p ap panse a koze fè pitit ankò. Kounye a la, m ap panse kilè pou m tounen travay. Malgre m gen doulè nan men m, m ap panse kilè m ka tounen travay. Epi se lè m rete, m gade, Mwen pa règ, m fè tès, m ansent. M di, wi, Jezi. Epi lè m montre mari m, m wè se fèt li fè. M di, se fèt ou fè? Pou doulè m gen kounye a pou m al pran ansent sou kont moun ankò. Pandan se tan, tout moun ki fin, doktè m nan te di m, doulè men yo ap pase aprè 3 mwa. Tout lòt, m gen lòt doktè ankò ki di m aprè 3 mwa, madanm ni te oke, mwen m ap oke. Mwen menm, m gen 8 mwa, doulè yo still la. Kounye a apre sa, m di konsa, m di, ah, m pa ka rete, m pa santi m alèz, m ap ba moun menm pwoblèm m te ba yo oparavan. Kounye a apre sa, epi li di konsa, bon, ou pa di Bondye mèsi. Kounye a apre sa, epi m rele pastè Amos, pastè Amos di konsa, m pale ansanm avèk pastè Amos, epi aprè, li priye pou mwen. Epi, lè m rele sè a la, sè a la di, sa w te konprann? Kòmsi w panse, kòmsi pou Bondye ta fin ba w sila, epi pa te ba w lòt, pi te jwe, bon, e si, e Jackie, m ak ki moun l ap jwe? Fò l gen pou l jwe. Se vàn nan Bondye louvri pou ou la. Epi menm kote a, yo priye ansanm avè m, bon. Men, si nou, kòmsi, anfen, m pa ka eksplike. Si nou sonje, m pa konnen moun ki konn pran sèvis ri 12, si nou sonje pastè Meji te konn toujou ap priye pou Linda, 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 Linda ki bay, se te mwen l te ye. Paske bay yo te tèl, se priyè m te toupatou, paske m te konn, lè m di priyè m te toupatou, m te konn ki pale ansanm avè l tou, manman m te konn ki moun pou li te pale ansanm avè l. Sa vle di la, se te pou mwen, tout moman sa yo, se te pou mwen pastè Meji te konn ap priye. Epi, lè m fin, lè m ansent, kounye a apre sa, m di, ok, kounye a apre sa, m vin, m tounen, m ansent ankò, kounye a apre sa, m di, kounye a, m pa gen anyen pou m di, sèlman m di Jezi, m konnen w pa konn bagay ak chagren, kòm tout sa m te gen pou m te pèdi, m deja fin pèdi yo, m p ap pèdi ankò, m di w mèsi davans pou sa w ban m nan. Epi sèl sa m di nan kè m, m di m ta swete m fè yon tifi paske ras la pa gen tifi. Epi kounye a la menm, m toujou ap priye, m toujou ap priye, m toujou ap priye. Pa m ki pwoblèm m te vin gen sou 6 semèn, m gen san k ap vide sou mwen. Lè m ale lopital, yo di m s on san ansyen. Epi yo di m konsa, m oke paske m dezidrate, sa se premye fwa m dezidrate, e pou m, epi san an s on san ansyen, m pa bezwen enkyete m pou li. M di, ah, oke. Bondye beni w, sè Linda. Bondye beni w, pas. Premyè sesyon an pral fini nan yon minit. E si w kontinye pale, nou p ap ka voye temwayaj la pou lòt moun. Donk, n ap bezwen fèmen la. E kan nou retounen ankò, epi w a pale nou de dezyèm timoun nan. Donk, men n ap oblije fèmen sa kounye a la. Ebyen, ok, mèsi.